Good morning and bonjour, families and friends. Our scripture for today is from Acts chapter 2, verse 17. And it will be in the last days, says God, that I will pour out my spirit on all people. Today's focus is grace flowing across generations and nations. God's heart has always been bigger than one person, one family, or one nation. His grace moves across generations. His spirits move across generations. His hope reaches people from every language, culture, and background. Today, we remember that revival is not limited by geography, age, or history. God is still moving among children and youth. He's still calling young people. He's still strengthening elders. He's still raising leaders, intercessors, teachers, worshipers, and servants throughout the earth. Even in times of instability, violence, division, and uncertainty, God continues working through generations to accomplish his purpose. Some nations are crying out for healing. Some communities are rebuilding after devastation. Some young people are searching for direction and identity. Some older generations are praying to see hope restored before their eyes. And today, heaven responds with grace. The Spirit of God is still bringing renewal, still awakening hearts, still rebuilding broken places, still raising voices of faith throughout the nations. No nation is beyond God's reach. No generation is forgotten. The Lord is still writing a story of restoration across the earth. Shall we pray? Father, we honor you as the God of gods, the Savior of saviors, the Lord of lords, and the God of every nation and every generation. Your word reminds us in Revelation 7:9 that one day people from every tribe, nation, language, and people group will stand together before your throne and worship. Thank you for your love that reaches across the entire earth. Lord, help us see people through your eyes and love the nations the way you do. Teach us to care about future generations and to become faithful examples of your grace, truth, and compassion and wisdom. Help us remain available for your Spirit to work through us wherever you place us. Father, pour out your Spirit across generations and nations, as promised in Joel 2, verse 28. Awaken hearts to your presence and bring revival where spiritual dryness has settled for too long. Strengthen children, youth, parents, grandparents, pastors, missionaries, educators, and leaders around the world. Raise up young people with wisdom, courage, purity, and purpose. We pray especially for Haiti today. Let your healing grace rebuild broken communities, strengthen family, protect children, restore peace, and awaken spiritual renewal across the nation. Bring hope where violence, fear, poverty, and instability have wounded the people deeply. We pray for nations experiencing war, disasters, persecution, corruption, division, and suffering. Let your mercy, God, move across borders and cultures. Raise up peacemakers, compassionate leaders, and strong believers who will shine your light in difficult times. Father, we repent from our sins. Please forgive us for becoming indifferent to the needs of others and for losing compassion for nations and generations in pain. Forgive us for fear, prejudice, pride, and selfishness, and spiritual apathy. Today, we release hopelessness, discouragement, division, and every mindset that limits what you can do across the globe. Faithful God, your word reminds us in Jeremiah 29, verse 11, that your plans are filled with hope and a future. We trust you to continue moving across nations, generations, and communities with power and grace. Today we declare in the name of the mighty Lord Jesus Christ, revival will rise across the nations. Young people will encounter God deeply. Families will be strengthened. Haiti will rise with healing and hope. The Spirit of God will move powerfully across the earth. God's grace will restore generation. In Jesus Christ's name, we praise you. Today's declaration, I declare and proclaim additionally, God is moving across generations and nations. The Holy Spirit is bringing healing, hope, and renewal. Every group is remembered. Amen. Every nation is under God's grace. Our closing encouragement is as follows. Do not lose hope, family and friends. When you see brokenness in the world, God is still working. He's still healing. He's still rebuilding. He's still pouring out his spirit across the globe. The story is not over. God has the last word. Only goodness and faithful love will pursue you all the days of your lives, and you will dwell in the house of the Lord as long as you live. Remember, we go forward from grace to greater glory. Bonjou, fanmi nou yo ak zanmi nou yo. Vèsè prensipal pou jodi a, nou jwenn li nan Travay, chapit 2, vèsè 17. Nan dènye jou yo, Bondye di, m ap vide Lespri mwen sou tout moun. E tèm pou jodi a, se gras Bondye ap koule sou jenerasyon ak nasyon yo. Kè Bondye toujou pi laj pou yon gwoup moun, oubyen yon fanmi, oubyen yon peyi. Gras li koule atravè jenerasyon yo, Lespri li mache atravè nasyon yo. Espwa l rive jwenn moun nan tout lang, tout kilti ak tout orijin. Jodi a, nou sonje ke revèy espirityèl pa limite pa jewografi oubyen laj, ebyen listwa. Bondye toujou ap travay nan lavi timoun nou yo, li toujou ap rele jèn nou yo, li toujou ap bay granmoun nou yo fòs, li toujou ap leve lidè, entèsesè, pwofesè, adoratè, direktè ak sèvitè atravè latè lan. Menm nan sezon vyolans, enstabilite, divizyon ak ensètitid yo, Bondye kontinye sèvi ak jenerasyon yo pou akonpli plan l lan. Gen nasyon ki ap kriye pou gerizon, gen kominote ki ap rebati apre destriksyon, gen jèn ki ap chèche direksyon ak idantite, gen granmoun ki ap priye pou yo wè espwa fleri ankò devan je yo. E jodi a, syèl la reponn avèk gras. Lespri Bondye toujou ap pote renouvèlman. Li toujou ap reveye kè moun, li toujou ap rebati kote ki kraze yo, li toujou ap leve vwa lafwa atravè nasyon yo. Pa gen okenn peyi ki twò lwen pou Bondye rive jwenn li, amèn. Pa gen okenn jenerasyon Bondye bliye. Seyè a toujou ap ekri yon istwa restorasyon atravè latè. An nou priye. Papa, nou onore w kòm Bondye tout nasyon ak tout jenerasyon. Pawòl ou raple nou nan Apokalips 7, vèsè 9, ke yon jou, moun ki sòti nan tout branch fanmi, tout nasyon, tout lang, ak tout pèp pral kanpe ansanm devan twòn ou pou adore w. O, alon bèl jou sa va ye. Mèsi pou lanmou ki rive atravè tout latè. Seyè, ede nou wè moun jan ou wè, epi renmen nasyon jan ou renmen nasyon. Aprann nou pran swen jenerasyon k ap vini yo, epi pou nou vin bon egzanp gras ou, verite ou, konpasyon ou ak sajès ou. Ede nou rete disponib pou Lespri ou travay atravè nou nenpòt kote ou mete nou. Seyè Papa nou, vide Lespri ou sou jenerasyon ak nasyon yo, jan ou te pwomèt nan Jowèl 2, vèsè 28. Reveye kè moun yo nan prezans ou epi pote revèy kote sechrès espirityèl dire twò lontan. Bay fòs ak timoun yo, jèn yo, paran yo, granparan yo, Seyè, pastè nou yo, misyonè yo, pwofesè yo, direktè yo, ak lidè atravè lemonn. Leve jèn ki gen sajès, kouraj, avèk objektif. Nou priye espesyalman pou Ayiti jodi a. Kite gras gerizon rebati kominote ki kraze yo. Bay fanmi yo fòs, pwoteje timoun nou yo, restore lapè epi reveye renouvèlman lespri yo atravè peyi sa a. Pote espwa kote gen vyolans, Seyè, laperèz, pòvrete ak enstabilite. Kote pèp la blese anpil, pèp la ap soufri anpil. Nou priye w pou nasyon ki anba lagè, katastwòf, pèsekisyon, koripsyon, divizyon ak soufrans. Kite mizèrikòd ou travèse fwontyè, tout fwontyè avèk kilti yo. Leve moun k ap pote lapè, lidè ki gen konpasyon ak kwayan solid ki pral briye limyè ou nan tan difisil yo. Seyè, nou mande w padon, anpil fwa nou dezobeyi w. Nou mande w padon paske nou konn viv d'une façon endiferan devan bezwen lòt moun, epi nou pèdi konpasyon pou nasyon yo ak jenerasyon ki nan doulè. Padone nou pou laperèz, pou prejije, ògèy, egoyis, avèk neglijans espirityèl. Jodi a nou lage dezespwa, dekourajman, divizyon, ak tout mantalite ki limite sa w kapab fè atravè latè. Bondye fidèl nou an, pawòl ou raple nou nan Jeremi 29:11, ke plan ou se yon plan ki plen d'espwa ak yon fiti ki sèten. Nou mete konfyans nou nan ou pou kontinye beni nou atravè tout nasyon yo, jenerasyon ak kominote yo avèk pouvwa w e gras ou. Jodi a, nou deklare dans le nom précieux de Jésus-Christ, se pou revèy pran, se pou revèy leve nan chak kè, e sesi atravè tout nasyon. Jèn yo pral rankontre Bondye pwofondeman. Fanmi yo pral jwenn fòs. Ayiti pral souri avèk gerizon ak lespwa. Tout lòt nasyon pral fleri avèk delivrans e restorasyon. Lespri Bondye pral plane avèk pouvwa atravè latè. Gras Bondye pral restore jenerasyon yo. Dans le nom précieux de Jésus-Christ nou priye. E ankourajman final nou pou jodi an, zanmi m yo, fanmi m yo, pa pèdi espwa lè nou wè anpil estrikti yo kraze nan mond lan. Bondye toujou ap travay, li toujou ap geri, li toujou ap rebati, li toujou ap vide Lespri l atravè latè. Paske se sa l pwomèt nou e l siyen anba l. Istwa a panko fini. Bondye gen dènye mo a. Amèn. Oui, le bonheur et la grâce vous accompagneront tous les jours de votre vie et vous habiterez dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin. N ap avanse de gras rive nan pli gran glwa Seyè a. Kenbe fèm. À la prochaine.